Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi jodi ankò pou mwen vin pale sou yon nouvo emisyon kote jodi an mwen pral eksplike nou yon seri de bagay ke Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn pa t konnen. E kesyon sa mwen pral poze an, se pa yon kesyon ki vini de mwen menm, men se yon kesyon ki vini de yon Dominiken ke mwen te antreprann yon dyalòg ansanm avèk li. Kesyon an se kisa? Èske ou konnen ki enpòtans Ayisyen yo genyen pou Repiblik Dominikèn? E poukisa dat y ap pale de depòtasyon, yo pa depòte tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn? Mwen reponn mesye a, mwen di l non mwen pa konnen. Li di m pral eksplike w sa k fè yo pa depòte tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn deja. Li di si yo te vle depòte tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, yo t ap fè sa deja paske yo gen detay ki kote tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ap viv. Mwen di kòman sa? Li di w al pran transfè chak jou. Tout Ayisyen k ap pase, yo pase nan dwàn yo, nan fwontyè yo, pòlomeno yo anrejistre yon kote. Yo gen bòdo kouran lakay yo, bay limyè lakay yo. Sa vle di yo anrejistre pou kontè. Sa vle di tout detay sa yo, se Leta ki gen detay sa yo. Yo bay adrès kote yo rete, nimewo telefòn yo, etsetera. Yo achte, y al pran transfè, yo al labank, etsetera, san konte yon ansanm de bagay ke yo antreprann. Sa vle di, li di si toutfwa Leta isit lan te bezwen depòte tout Ayisyen, li konn kote l t ap jwenn chak grenn Ayisyen pou l depòte yo. Dezyèm bagay li di, li di si Ayisyen pa t gen yon enpòtans pou Repiblik Dominikèn, yo te gentan voye tout ale deja. Li di e le jou ke yo ta voye Ayisyen yo ale, se ap yon gwo kriz pou Repiblik Dominikèn, e Repiblik Dominikèn ap chite plis de 60 fwa an aryè de pwogresyon l ap fè. Li di le jou Ayisyen ap konnen ki valè ak enpòtans li vo nan ekonomi Repiblik Dominikèn, pa gon papye, pa gon bagay Ayisyen bezwen an Repiblik Dominikèn, li p ap jwenn. Mwen di m pa konprann. M di se yon Dominiken ou ye, w ap pale konsa. Li di mwen menm mwen t ap viv, mwen pase anpil tan ap viv an Ayiti. Mwen gen fanmi m ki te gen biznis an Ayiti, ki te gen fim de konstriksyon, lòt bagay an Ayiti. Mwen di kòman yo te rele, li di m, èske mwen pa t konnen yon fim ki te rele Estrella? Estrella. Estrella se yon fim tout moun te ka konn wè machin, nou te konn li Estrella. Estrella. Se sa nou te konn li lè machin sa ap pase bò kote nou. Machin sa yo, se, li di se fanmi li ki te mèt konpayi sa. Li di li pase plizyè ane ap viv Okap. Li di pa gen yon pèp ki ospitalye, ki cool ke pèp ayisyen. Li di Ayiti se yon tè ki vyèj, se yon tè ki rich, e se sèl peyi yo p ap janm ka kite l gen lapè vre, paske tout pwoblèm Ayiti genyen, se paske gen yon rezon ki fè yo kite pwoblèm sa yo, e yo kreye pwoblèm yo menm pou pèmèt Ayiti pa stab, pou kapab pèmèt Ayiti pa rive jwenn stabilite. Li di, e si yon prezidan ta vini pou ta mete stabilite, pou ta mete lòd nan yon ansanm de dezòd, prezidan sa p ap dire anpil. y ap voye l ale. Mwen di m pa konprann. Li di m pral eksplike w anvan mwen eksplike w poukisa Ayisyen koute anpil oubyen vo anpil pou Repiblik Dominikèn. Li di Ayiti se sèl kote lè kanntenè a vini, epi moun nan just vin pran kanntenè l, l al depatcha li nenpòt kote. Li vann afè l jan l vle e se sèl kote yo peye likid ou cash. Sa vle di ou vann afè w jan w vle w pa gen restriksyon. E dèfwa yo pa menm sipèvize kanntenè yo. Sa vle di kanntenè yo, ou ka rantre ak sa w vle ladan l. Se sèl kote tou pa gen bon ekipman pou teste kanntenè yo, pou verifye kanntenè yo anvan yo livre yo. Ayiti se yon pò ki ekstrèmeman ouvri a fwod e a trafik ilisit. Li di anpil peyi nan mond lan, lè yo bezwen fè bagay trafik ilisit, blanchiman dajan yo, yo pase pa Ayiti pou yo vin fè l. Li di an Repiblik Dominikèn, lè yon kanntenè vini, se nan yon zòn franch yo ale avè l nan zòn franch oubyen sa yo rele zona franca, yo depatcha li la sou sipèvizyon de otorite, de espesyalis pou sa, anvan pou y al livre machandiz lan nan sipèmèkado yo, nan makèt, nan eksetera, anvan pou yo al vann yo la. Men, Ayiti, Kote nèg la pran kanntenè l, li ka ouvri l la, li ka fè sa l vle. Sa vle di, lè nèg la li bezwen fè trafik ilisit, li pase ak zam, avèk dwòg, lòt bagay li, li itilize Ayiti pou li fè pasaj. E gen yon bann bagay k ap fèt, ki ap pase vin an Repiblik Dominikèn, se pa Ayiti yo pase avèk yo pou yo vini an Repiblik Dominikèn avè l. Mwen di, men, ou pase anpil tan ann Ayiti? Li di, sa m ap di w la, m konnen l. E mwen menm, se yon bèl ti peyi, yon bon ti peyi Ayiti ye. Se nèg yo, politisyen, k ap kraze peyi an, k ap fè dil ak dè zanbasad, avèk dè peyi pou fè manifestasyon chak jou. E nou menm nou fèmen konpayi nou, biznis ou, se paske nou remake Ayiti on ti jan vrèman estab, tout jounen manifestasyon e depi manifestasyon yo etranje ki nan peyi an, yo pa an sekirite, se sa k fè nou fèmen e biznis an Ayiti, nou oblije retounen lakay. Men apre sa, se sèl kote si yon moun bezwen vin milyonè yon fwa, pou ale, pou al envesti. M di, waw! Li di, Men sa k fè yo pa ap depòte Ayisyen. Menm si w tande pifò gouvènman pran sa kòm chwal batay, yo p ap depòte Ayisyen definitif isit la. Li di, regade pou w wè kilès ki lwe kay plis plis isit lan e pi chè. Ou panse tout kay y ap konstwi isit yo, y ap konstwi yo pou Dominiken? Se kesyon mesye a poze m. Mwen di, men gen anpil Dominiken ki pa gen kay. Li di, pòlomeno yo gen yon kote pou yo viv, yo gen yon fanmi ki ba yo kote pou yo abrite yo. Li di tout kay sa ou wè y ap konstwi an se paske yo remake gen yon fli de Ayisyen k ap kite peyi yo pou vini, yo oblije ap konstwi kote pou yo pwofite de sa k nan men yo, ti richès ki nan men yo pou yo pwofite. M di, sa w di an gen yon rezon. Li di, si e sèlman si yo depòte Ayisyen, tout se yon chomaj total sou tout lafòm, paske majorite gwo kay sa yo, gwo edifis sa yo, Dominiken pa pral viv nan yo, se prèske Ayisyen ki abite nan yo, paske Ayisyen, menm si yo mande l yon milyon dola pou yon bagay, li di w sa pa anyen. Ò, pou nou menm, nou pa gen yon milyon dola pou n al lwe yon kay, e nou pa anvi viv tou nan gwo kay. Nou jis anvi viv yon vi trankil e desan. Mwen di, answit, se kisa w panse? Li di, kilès ki fè pi gwo travay e travay pi brital, pi fòse yo isit? Se Domi e se Ayisyen. Li di, e sesi, kilès ki travay pi ba pri isit lan? Ayisyen. Li di, èske w panse yon Dominiken pwal fè travay konstriksyon, travay nan kanp, nan jaden, eksetera? Non, paske Dominiken li menm depi l manyen yon bagay ki di apre kèlke tan li santi l yon ti jan vrèman rabese, li oblije li p ap fè bagay ki di, bagay travay ki fòse, li oblije, se sa k fè w wè yo kite travay konstriksyon pou Ayisyen. Li di, Ayisyen se yon pèp ki bwav, se yon pèp ki gen anpil estim, mwen apresye yo anpil. Men, yo pa konn valè sa yo vo, yo oblije youn antre lòt y ap chire pit, y ap kraze brize. Men si yo te konn valè yo vle, menm jan chinwa yo, lòt nasyon yo nan peyi a gen enpòtans, yo t ap chèche pou yo jwenn enpòtans pa yo a. M di, kòman w eksplike sa? Li di, Ayisyen li pa nwi pou li vann, li pa pral vòlè. Sa kay vòlè yo, se dèyè sa ki vin kontamine pa kèk lòt Dominiken. Li di, men Ayisyen pa pral vòlè, pa pral touye moun fasil, si w pa atake l. Men, l ap fè nenpòt bagay, l ap vann, l ap pwonmennen, l ap travay nan mason. Men, li di, èske w panse tout moun k ap atake moun, k ap vòlè, k ap fouye moun, k ap asasinen moun, èske w panse se Ayisyen yo ye? M di, men m pa konnen, m panse gen Ayisyen nan yo. Li di, non frè m, ekout, men se yon deba an espanyòl ki t ap fèt. E se pa yon Ayisyen k ap eksplike m, se pa yon koulè nwa moun nan gen, se yon blanch, se yon Dominiken. Li di, Dominiken li renmen, li vle fè lajan fasil. E pou l jwenn lajan de yon una vez, yon bat je. Se sa k fè li prèt pou l fè tout bagay, li ataka moun, li fè tout bagay pou li jwenn ti sa li bezwen an. E pi fò krim k ap fèt nan peyi an, se pa sèlman, ni se pa fòseman Ayisyen ki fè yo. Se pi fò de Dominiken ki pa vle travay, ki p ap fè, ki p ap leve lou, ki p ap leve lejè, ki p ap fè travay di, ki vini k ap atraka moun. Li di poukisa yo remake yo remake yo met tout yon ansanm dobstak pou Ayisyen. E paske yo remake majorite Ayisyen k ap vin la, se de Ayisyen ki fòme, ki gen edikasyon, ki gen diplòm, ki inivèsitè. Yo remake si yo kite tout pòt ouvri pou Ayisyen, y ap rive yon lè, pifò espas enpòtan yo se Ayisyen k ap okipe yo. Pou rezon sa, yo oblije met de obstak sou Ayisyen pou pèmèt anpil nan Dominiken yo benefisye pòs ki enpòtan yo, paske yo di yo p ap dirije Ayisyen, se Dominiken y ap dirije. Li di, yon bann moun ou wè k ap fè manifestasyon, wi gen pwoblèm. Li di, men poukisa yo pa fè manifestasyon pou grangou, pou lopital, pou de bagay ke yo gen bezwen? Li di, ou pa remake se voye ale sèlman e nèg y ap fè? Mwen di, men ou pa Ayiti, kòman ou fè konn tout sa yo? Li di, nou pa Ayiti, men nou fè nouvèl. E nou konnen plis bagay ke ou menm ki Ayisyen. Li di, nou konn plis bagay k ap pase nan peyi w lan, nou konn de verite ke ou pa konnen. M di, kòman sa? Li di, èske w konnen pwòp peyi m nan envesti nan estabilite peyi w? E èske w konnen tou, gon gran, yon bann peyi ou wè k ap pran pòz zanmi Ayiti, yo envesti nan enstabilite Ayiti. E yo pa ta renmen ke Ayiti stab. Mwen di, bon, m pa ka opine sou sa, paske m poko gon yon fè palpab pou m eksplike w. Li di mwen menm ban m di w. Mwen te Ayiti, mwen te konn al nan tout peyi a. Mwen wè, m konnen. E mwen konnen de trafik ilisit k ap fèt sou tout peyi a. E anbasad yo, gon bann nèg ou wè, yo p ap travay, yo pa gen okenn djòb, yo di yo se opozisyon, Chak kon yo fin fè yon manifestasyon, y ay touche kòb yo nan anbasad yo. M di, waw! M di, ou gen bagay nan men w wi. Li di, wi. Li di, e ou panse m pral viv nan yon edifis pou ou isit la? M di, sa k fè sa? Li di, non. Pifò edifis ou wè y ap konstwi yo, bèl kay y ap konstwi yo, y ap konstwi yo pou Ayisyen. Paske yo konnen Ayisyen renmen viv kote ki chè e ki santi bon. Li di, si gouvènman di li vle depòte tout Ayisyen jodi a, li konn kote l ap jwenn tout. Men, chak fwa yo moute pouvwa, pou yo ka moutre y ap fè yon travay, yo oblije pran Ayisyen kòm bouk emisè pou moutre sa fè. Li di, ou pa wè prezidan isit lan te pwomèt chanjman? Li di, èske ou pa remake diri moute? Diri a vin pi chè. Èske ou pa remake gaz vin moute, transpò moute, tout yon ansanm de bagay vin moute? Li di si l ta fè yon chanjman vre, li ta fè l deja. Okontrè se desann yo ta dwe desann, li di se moute yo moute. Li di, èske ou pa wè, depi l manyen dosye Ayiti a, menm si tansyon an te wo li bese? Li di, enben se paske gon rezon pou chak gouvènman isit lan, pou yo manyen dosye Ayiti a yon jan. Li di, lejou pèp ayisyen ap konnen valè li, ap sispann kite se lòt nasyon k ap fè avni li, k ap trase chemen pou li, y ap vin yon pèp ki osi gran. Li di, poukisa Ayiti gen plis ONG ke Repiblik Dominikèn? E poukisa tout sa k ap fèt, li pase pa ONG ann Ayiti? Li di osi senp ke sa, se paske yo ba w yon lajan ke yo pa bezwen k rete nan peyi w lan ki pou retounen nan plas li kote l te ye. E ONG yo se kreye yo kreye djòb pou de moun ki pa t gen travay nan peyi yo, yo vin kreye djòb. Li di se yon ekstansyon de teritwa peyi ki gen ONG a nan yon lòt peyi. M di, kòman w eksplike sa? Li di gen yon ansanm de moun ki ap viv nan peyi an ki pa gen djòb e yo pa gen ase de kote pou yo anboche yo, yo kreye de ONG pou yo voye nan de peyi pou al extend peyi yo pou y al kreye djòb nan pwòp peyi w. M di, monchè, ou gen bagay nan men w, ou se yon moun pou m kontinye pale avè l. Li di, frè m, si m vle m ka eksplike w pwoblèm Ayiti an de fil ak zegwi. Li di, ou konnen pèp ayisyen se yon pèp ki sòt anpil tou. M di, m vin yon ti jan fristre lè l pale konsa. Li di, ban m di w, se pa etranje yo pran pou yo ay divize Ayiti, pou yo mete pwoblèm nan peyi an, se pwòp Ayisyen yo k pran, yo mete pwoblèm. Yo kite pèp la nan grangou espesyalman pou lè yo bezwen itilize yo, pou yo ka itilize yo. E yo pase pa de politisyen bawòk, pa de politisyen ki p ap defann anyen, ki ap defann pòch yo sèlman, pou yo fè sa y ap fè. Li di, èske w konnen Ayiti gen kolon toujou? Gon bann moun, menm si w wè yo po nwa, yo pa Ayisyen vre, yo p ap defann koz Ayisyen. Menm si w wè yo ay nan eleksyon, yo eli sou non Ayisyen, yo p ap defann koz Ayisyen. Li di, èske w panse yon senatè isit lan ka oze fè nenpòt bagay? M di, m pa konnen. Li di, enben, senatè an isit lan, non plis li pa ka oze fè nenpòt bagay, men li gen yon pèp k ap swiv li alalèt. Pwoblèm nan se paske nou gen yon bann Ayisyen ki pa pran responsablite yo pou lè yo voye yon moun nan yon pòs pou yo mande li regleman kont. M di, konbyen tan w pase Ayiti? Li di, m pase plis ke 20 tan Ayiti. M di, waw! M pase ti mennaj ayisyen, m fè pil tan e mwen menm si m t ap marye, si gon nasyon ke m t ap renmen pou m marye avè l, se ayisyen. Li di se sèl fanm ayisyen menm si w pa gen kòb k ap sipòte w, menm si w pa nan travay, l ap kreye mwayen pou li viv ansanm avè w depi li renmen w. Paske fanm ayisyen, li pa nwi pou li soufri, paske yo gen anpil esperans, yo gen anpil rèv. Yo kwè kanmenm yon jou sa ap chanje. Li di, nou menm nasyon pa nou an, yo pa gen tout pasyans sa yo pou yon gason. Fòk y al nan salon tout jounen, fòk yo al fè shopping de tanzantan. Li di Ayisyen li menm, li pa nwi, men l jis vle viv. M di, monchè, èske w konnen ou di anpil bèl bagay? Li di m, mwen menm m se yon Dominiken, ou wè m pa menm koulè avè w, men mwen konnen ke pèp ayisyen ap soufri, pa paske l gen volonte rete nan soufrans lan, men se paske yo mete l nan kondisyon pou li still kontinye soufri. E sesi pwòp moun ki otè de soufrans li se pwòp parèy li, pwòp peyizan parèy li, paske se yo menm ki dakò fè de konpwomi e nan enterè pòch yo, pa nan enterè pèp la. Li di, Ayiti, y ap di w gen pwoblèm lwa, gen pwoblèm konstitisyon. Si gon peyi ki gen pi bèl konstitisyon, se t ap Ayiti l t ap ye. Men yo pa vle aplike konstitisyon an, yo pa vle mete prensip yo an aplikasyon. Men yo chita y ap di gen pwoblèm. M di men ou genlè konn anpil bagay nan politik Ayiti. Li di, mon frè, depi w nan biznis Ayiti ou oblije konnen politik Ayiti, paske jan politik lan prale, se konsa biznis Ayiti an prale. Ou oblije chèche konnen tout sa k nan politik pou ka pwoteje enterè biznis ou. M di, monchè, felisitasyon. Li di mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm ak Ayisyen paske lè yo vin la y ap travay, yo demele yo kanmenm pou yo viv. Men, pifò yon ansanm de bagay y ap di ke se Ayisyen ki fè yo isit lan, se pa vre, se paske yo gen yon enterè pou yo moutre yon imaj negatif de Ayisyen ki fè yo oblije tout sa k ap fèt yo mete l sou do Ayisyen. Li di si Ayisyen te regwoupe yo an asosyasyon, an sendika, an ansanm de gwoup, se nasyon ki t ap jwenn yon ansanm de benefis isit lan ke yo pa t ap menm imajine. E li di, si, m di, e si yo ta depòte tout Ayisyen yo la? Li di se t ap yon kriz total kapital pou Repiblik Dominikèn. E kriz sa yo pa t ap janm viv li nan istwa Repiblik Dominikèn paske ekonomi Repiblik Dominikèn repoze sur Ayiti. M di, ou di yon gwo pawòl wi. Li di, wi, je te le dire, mwen di w li, ekonomi Repiblik Dominikèn repoze sur Ayiti. Li di, ou pa wè lè yo fèmen fwontyè a, otomatikman yo fèmen fwontyè a, tèt tout gouvènman isit lan cho. M di wi, m konn wè sa. Li di enben se paske fwontyè a li gon enpòtans kapital e non plis chak grenn ayisyen ki la se yon potansyèl, chak grenn ayisyen ki la non plis li ka fè plizyè bagay, li gen miltitalan, men li pa nwi tou pou l viv, pou l fè nenpòt bagay e li travay pi ba pri. E li pa gen pwoblèm pou l ale byen lwen pou l al travay. Se sèl pèp ki rive la k demini, ki pa gen aksè ak anyen, ki pa gen dwa ak anyen, men ki stil rezinye l pou l viv. Li di men, nou menm, nou pa nwi, paske yo pa nwi nou. Se mete yo mete nan tèt nou ke yo se danje. Li di, si tout fwa yo te danje vre, lè yo vin yon kote, yo pa t ap ka rete paske nou menm nou pa aksepte moun k ap fè dezòd. E tout sa k ap fè dezòd yo, depi yo fè dezòd, nou rele lapolis. M di, monchè, se yon bèl konvèsasyon, m t ap renmen pou nou toujou pale. Li di, wi, mwen menm, mwen prèt pou m pale avèk nenpòt moun e nenpòt lè ou vle, m ap pase pou m vin pale ansanm avèk ou, pou nou fè plis deba. Sa vin moutre mwen ke se pa tout Dominiken ki pa vle wè Ayisyen. E yo konnen ke nou se yon pèp, si n te konn valè nou vre, nou t ap rive lwen. Men nou tèlman divize, nou pran divizyon an ki soti depi Ayiti n ale, tout kote n ale nou ale avè l. Nou pa antann, nou pa mete tèt nou ansanm, nou vrèman anfen, tout jounen se chire pit. W ap wè nou mèt nan menm espas, nan menm edifis, tout moun ap viv vi prive yo. Tout moun, moun pa wè moun, pwoblèm lòt pa pwoblèm pa lòt. Se vrèman yon vi ki moutre w nou vrèman divize, nou vrèman pa antann nou. Li di, youn nan bagay, ou wè chinwa yo bay plis enpòtans, se paske yo menm se anplwa, se djòb yo vin kreye. Li di men Ayisyen sa k fè w wè yo plis pa ba yo enpòtans se paske yo pa vin kreye men se djòb yo vin chèche. Li di pou pi piti chak Ayisyen k vwayaje isit lan li lè l ap antre l rantre ak 10,000 pèso. Li di si yo te antann yo, 10 Ayisyen mete 10,000 pèso ansanm sa t ap vin fè 100,000 pèso, yo t ap ouvri yon biznis avèk 100,000 pèso sa. Li di men yo tout anvi chèf, yo tout anvi e se yo k ap dirije, sa vin koz menm nan pi piti bagay la, yo pa ka ini, yo pa ka met tèt ansanm pou yo avanse. Li di e si n vle pou yo ban nou respè tout kote nou ale, fòk nou chanje mantalite vin chèche djòb la, men pou n mete yon mantalite pou n kreye djòb. Li di isit lan se yon peyi ki bay anpil opòtinite pou moun ki vin kreye. Depi w vin kreye, tout pòt ouvri pou ou. Men si w vin chèche, w ap remake se peyi ki pi di nan mond lan. Sèl sa m ta renmen konnen, poukisa Ayisyen antre yo menm yo pa janm antann? Sa se kesyon Dominiken an poze mwen menm. E m te nan anbara pou m te reponn kesyon an, paske sensèman, mwen menm mwen ta renmen reponn kesyon sa. Poukisa Ayisyen antre yo menm yo pa janm antann? Se te yon plezi pou nou te prezante w ribrik sa, pou n te pale w sou sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, e n ap toujou pale w sou plizyè bagay, e m panse w ap kontan, w ap wè si nou ini nou, nou ka rive pi lwen, nou ka fè plis bagay. Pa bliye abòne, like, pataje videyo sa pou l ka rive pi lwen, e fè l rive jis nan bout latè pou moutre enpòtans ke nou genyen nan je mond lan. Babay tout moun, se pou yon pwochen emisyon n ap rankontre.